Wouy, Jezi papa. Depi maten m pa wè B, m pa wè C. A m pa tande Dayou. Dayou kote w ye la? Dayou? Wi manmi. Manmi. Ou chita pitit mwen, poze w. Kòman w ye pitan? Anfòm manmi. Kòman w te dòmi? Byen dòmi wi. Dòmi. Trè byen gras a Dye. E manman w kòman w santi kò w? Bon, trè byen manmi. Ok. Ou bay manje talè wi. Wi. M bay Djel fè kèk bagay pou ou, ou bay manje. Ak yon bèl bout lakay la wap fè rizèz men. Mesye, an palan de sa mesye, si nou chwazi chanje ide mesye, ou konprann, nou chanje ide, nou pa rete nan domino a sèlman, nou tcheke travay pou nou fè, wè lè sa, nap jwenn manje pou nou manje chak jou. Tounen nan kòl mesye ap fè rabraman kout, wè tankou la, wè nan moman sa la, se enskri m pral enskri la m tounen. M pral enskri m. Ou wè sa w di a la nèg. Si lekòl la te ka bon vre menn. Men ak ki lajan menn, paran menn pou travay nan difikilte. Anvan ou paran jwenn yon ti bagay pou ba w menn li difisil frè. Men, li pa fasil non gade, ti jèn yo konsa ti jèn yo ye visye. Si nou rete konsa nou pap janm wè lavi a bèl pou nou menm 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 menm. Wè la, depi nou soti deyò la nou tcheke travay. Nou pou nou fè, n ap on ti jan byen alèz menm. Depi w gen 30 an nèg ou sou kont paran menn, ou ta dwe itil tèt ou wi menn. Men mesye gade fò n chwazi chanje mesye. Wè ou tankou mwen m gade m pral chanje ide mesye. Gade banm di w bagay menn. Ou genlè pa swiv. Kounya, ou mèt te moun nan gen 20, 30, 40 an la, ou tande pitit sou pitit lakay paran yo la, men paran yo gen yon sèl vye kay nan kisa yo rete ankò la menm kay la. Yo fè pitit nan menm kay la, sa w wè sa ye? Yo sa w di a e vre menn. Bon mwen gade ti gason. Ti gason poko janm mope kay la. Pi maten Jerry leve. Jerry! Men mwen wi matant. Depi maten ou leve sa w fè depi maten? Nan kwizin nan m te ye m t ap lave 2 veso wi. Epi lè w fin lave veso sa w fè ankò? Nan veso m t ap lave nan kwizin nan. An! Ou konnen w vin lakay la se pou w vin kale wòch chita? Ou pa tande byen depi manman w mouri depi w piti se lè w mouri wi. An bon, ou kòmanse twò gran kounye a m pa ka pale avè w ankò. Nan kwizin nan m te ye wi matant m t ap lave 2 veso. Ebyen, pran wòb la pou vin mòpe pou m non. Ebyen ok. Sa w di a se reyalite. Paske lè nou gade nan lari a, depi maten m leve, m poko manje anyen, m ap jwe domino. Pandan m ap jwe domino a la, m poko jwenn anyen. Si te nan lari a m te mache, men m t ap jwenn yon bagay. Sa misye di a se vre m apiye avè l. Non gade se bay se gen m ap pale men se bay se verite li ye. Jan li pa rive konsa wi. Li konnen son ti bòn li ye nan kay la se li ki fè travay nan kay la. M pa mete w pou fè travay nan kay la. Oh oh li pa konn sa manmi. Se ou pou dil sa le maten pou di ke lèl leve l sipoze lave veso. Li pa konn sa manmi. Dat m bal prensip. Se pa pou pa jodi a map pale ak Jerry de bagay sa non. Se tèt li ki di konsa wi. Mwen kòmanse pa ka wèl nan kay la manmi franchman. Non map rezoud avèl. Nan domino la sèlman. Nou pap janm jwenn anyen pou nou manje, n ap toujou nan plenyen. Bon, n ap toujou nan plenyen, nou pap janm tankou, mesye, m grangou ba, n ap toujou nan rete nan plenyen. Gade, wè, m pa ba w manti, pa tande m pa tande w non frè. Men sa w di a difisil menn. Babay sot nan lari a la menn ay mache, ay fè machin frape nan la monchè, m prefere jwe ti domino a monchè. Ah, sa monchè. M prepare solèy la la. Ah. Ay kanpe nan lari menn bay menn. Chita pou granmesi menn. Sa m ay fè nan lari a. Pou sa w prale a? M prale pou gade paske. Ap distrè nou la la. M prale, m prale. M pa ka fè pou sa menm. N ap distrè nou nan jwe domino konsa menm pou ale konsa menm. Mesye gade m pa ka pale, mesye gade m wè ide m avèk ide nou pa menm. M pa ka pale, m prale. Yo men, ah, se sa w pa ka konprann. Nou konprann sa w di an, e pa konprann nou pa konprann menm. Men se travay ki pa gen nan peyi a menm. Leta pa ofri nou anyen menm. Prezidan menm ankò ki la menm nou wè. Gade si n rete konsa nou pa janm janm chanje ide. Gade si n chwazi pou n jwenn travay pou n fè, ou wè tankou mwen la, m pral gen yon apèl k ap rele m la pou m al tcheke yon travay pou m fè. Mwen gade m pa ka tann yo non sa non. M prale. Ah, ebyen ok. M konprann jan w di la, e pa pa. Lage non frè. Yo e pa mwen ki ta vle menm. Wa tcheke pou nou. Ebyen e sa m pran m prale, m gade m pa ka rete konsa avè nou mesye. Ah, lavi a difisil vre papa. Mesye, ah. Bon 25 desanm sa la mesye, tèt chaje wi mesye. Bon kou anyen pou aswè a la mesye. Sa k genyen di m non mesye. Kòman bagay ap jere la, tèt chaje, tèt chaje. Paske menm lari a pa gen anyen la menm pou nèg fonksyone non menn. Tèt chaje menn. Shit. Patrick menn, kòman m veye pou frè? Ah, mesye tèt frèt pou mwen, mesye la sèl bagay pou tòl lari a menm, soti nan lari a m pa ka jwenn anyen mwen antre konsa mesye, m pa konn anyen non. Ah, chè, on lè mesye, fò n kanpe menn. Sa n ap fè a pou n fè l sou lari a, wè sa m vle di nou an mesye. Sa n ap fè a pou n fè l. Ah, mwen misye pale verite menn, men ou konnen menn jan nou ye nan lavi a la menn. Paske tout paran nou pa vini menm jan papa. Ou konprann menn. Paske imajine w, paran misye ka yon jan menn, men nou menm menm jan nou ye a, tout pou sa n ap fè a li menm n ap ka fè menn. Jwe ti domino a li, li ka pwodui bay pou nou, tankou nou distrè nou antre nou menm. Pa mache nan solèy, fè moto. Ou ka tande la ou rive devan lari a la, yon moto arive frape w la, bon. Menm lopital ou difisil pou ale, paran w pa gen ase mwayen. Ou wè misye ka rive la, ou tande la pandan li di w la, la pral, l ap jwenn yon ti travay. Y a rele pou l al travay, e nou menm? Lè nou leve, nou kanpe, sa nou pral fè? Al mache nan lari a, monchè. Eskize wi matant. Èske w fò pase bò pye m nan? Eskize. Ebyen nan vizaj mwen kap pase. Alon ti soumoun sa eklere. Franchman manmi. Oh oh. Gade pye li atè a. M ap rezoud avè w cheri, m pa bezwen kraze kò w. M ap moutre w sa k rele lavi. Manmi m pa rete non paske m pral fè yon ti dodo epi lè manje a prè. Ebyen ok pitit fi m, lè manje a pare m a rele w bebe. Dakò manman. Ok non cheri, ay dodo. Dakò manmi. Si manman m te la m pa tap pase tout mizè sa non. Epi pou yon timoun pa respekte manman. M pran matant an m gon pitit la mesye. Li pran tankou yon prensès. M konn wè lè paran gen tifi nan kay yo konn fè travay e pa pou tifi sa menm. M ap wè lè gen nèg ay nan kay. M ap wè m ap wè sa k ap bouyi pou li. Ou gen pou wè menm yon dlo cho l ap bouyi fè graten. Fuck man. Man, lari a blanch, blanch. Sak cho la mesye, sak cho la, kòman yo ye mesye? Kijan nou depoze la mesye, mwen nan frèt la ye. Anyen menm, anyen, anyen. Lè a pa gen anyen menm non, m sot bat tout lari a la, tout kote m pase anyen pa Men la ou di son cho li ye bòs. Gade bagay yo konsa menm non mesye, mwen nou gen bagay la, si nou met kò nou nan lari nou konn jan bagay yo ye mesye. Ebyen detan n ap pale de sa wi bòs. Men fò nou fon jan pou nou fè sa nap fè a mesye, fò nou soti deyò pou nou al brase nou konn kijan bagay yo ye. Ebyen ok men nap fè sa menm. Ah nap fè sa menm. Bon mwen la apati de demen samdi la baz, wè la m sipoze bloke lari a menm. Tèt anba. Fò m bloke lari a. Nap vire, vire, vire. Ti jèn nou ye nou pa ka jwenn bagay pou nou fonksyone menm. Pou 25 sa pou nou pa ka fete la. Poze mare w, poze mare w, nap jere sa. Nap fè sa, nap fè sa, tèt frèt, tèt frèt. Banm di nou, banm di nou. Si n ap jwe yon bagay pita, yon ti batmen pa egzanp, si n ap pran 2 grenn moun nou bloke nan baz an nou, nou ka fè lari. Mesye jan ya mesye fò nou fon jan mesye paske nou pa ka ret konsa gade lè peyi a konsa mesye nou chita nou pap travay nou pap fè anyen kounya la ou pral fè yon zak malonèt la talè w sou televizyon e tandiske ou gon prezidan e pa ti manmi nan peyi a mesye. Kèt. Sa w di a menn? Mwen sa w di a menn? Mwen sa w di a reyèl. Bon, e vrèman vre menn, nou gon prezidan son pouvwa, se kaka l ap voye. Fè pale anpil senpman, bay moun bèl pawòl, bèl konsèy, apre sa, anyen menn. Pa gen moun? Antre non moun nan. Tèt chaje. Vye sa ye a, pa gen gade sa. Vye peyi menm, vye peyi nèt ale papa. 2021 te ka pote byen se vre mesi men fò nou travay pou nou fè pou 2021 pote. Bonswa mesye. Bonswa. Silvouplè di mo pa la. An di? Di mo pa la silvouplè. Di mo pa bò isi a ankò non. Sa fè lontan di mo te konn pase la nan bò isi a la mwen pa pase. Epi ankò pa tcheke nou menm nan. se pa la. Apa nou nan lari a 3. On nèg ki vin avèk yon vye ide la wi. Bon, m oblije rive ale. Tèlman vye vin ak vye ide a pa gen nèg ki aksepte vye ide vin avè la bon. M oblije rive ale. Ah, misye ap pale nou de anpil bagay pou n al chache travay pou nou fè, tandiske nou rete la nan lari, ou w ap mache la, ou pa ka jwenn travay pou fè. Menm vin la ankò, se ti domino m sèlman la, ou wè la, m met anpil strès, manti, ou konprann. Men m pa ka bay nan lari a la, e mache kon yon moto fwa vin la, men lopital la. Lè fini, ki moun ki pral pran swen m? M pa gen moun. Pandan miche, miche nan gon vye ide vre men. Ah, miche ka wè gen yon moun ki ka ede, pandan nou pa gen moun ki ka ede nou an la pou kont opinyon nou, paske n ap fè sa. Ki pa dakò la, ale monchè. Ebyen ok, m pa rete non. Men dakò. Dakò, pase bòn jounen. Pa janm sonje manman m non Jezi. Si manman m te la m pa tap pase tout mizè sa yo non nan men matant. Oh. E kòman atè a sa? Kote ti gason an? An? Se sa w ap fè la?